bay onè. E kote m felisite w, pandan nou anfas medya, se paske ou di ke nan sistèm mizik ou, ou pa wè lanmou lajan, men nou pa ka viv san lajan, men ou wè peyizan. E se jis kote nou kanpe a, nou kanpe nan yon plantasyon peyizan. Sa k fè m kontan maten an, si w te kenpòt atis, pandan ke ou te fin fè tout sa k posib yè swa, ou t ap gen tay lakay ou. Men se paske se atis lakay nou, ebyen maten an, nou felisite pou nou kanpe nan pozisyon sa a pou nou pale de kòman atis nou ap pèfòme e kòman timoun yo felisite atis la e kòman vwazen e vwazin felisite atis la, paske tout vwazinaj ki alantou ap gade vizaj atis la, sa fè m kontan maten an, etanke pou m kanpe nan kad Fondasyon Dominique, Adler, kenbe la avèk tout madanm ou, ke Bondye beni w. Anpil mèsi, e depi avan w te di m te gentan resevwa l paske fo enèji k mete l nan tèt ou pou al di l la, l te gentan vin chita sou mwen paske m te ba l pasaj. Ok. Anpil mèsi, anpil mèsi a tout moun. Ok. Gran jounen jodi a la m pale avèk yon bèl kokoye nan men m ki apèn sot rache. Ale di l vivan toujou. E l soti nan men yon peyizan. Wè. Se pa men sa fèt. Sa se yon bagay ki gen pwa kanmenm la. Ok. M remèsye nou tout, m di nou anpil mèsi, anpil mèsi. Ok. Alò, nou felisite lè medya ki ap tande kòman piblik la pale e kòman mwen menm mwen pran lapawòl nan non Fondasyon Dominique, paske lè m pale Fondasyon Dominique, mwen menm se papa Fredo. Lè Fredo ap travay avèk peyizan isi Ti Rivyè, sa fè kè m kontan, kote ke m te wè piblik la te achame tout travay ki t ap fèt yè swa yo. Mesye medya, kenbe la, kenbe la, kenbe la, bon travay. Ayibobo.